Ou gen dwa, li gen dwa, ou gen dwa mouri epi w tounen yon kabrit, ou tounen yon bèf. Lè sa l manje yon bèf, li manje yon kabrit. Oubyen l manje yon kodenn, se yon bagay, m panse tout moun ou manje bèf, ou manje kodenn, ou manje kabrit, ou manje vyann sa yo. Mwen, Ti Chris, m mande pwolongasyon. Mwen eksplike sa. Sa vle di, yon moun ki te, tankou m ta pran Ti Ben la, gade misye. Misye mens. Kòman pou fè misye tounen yon gwo towo bèf ki peze 250 kilogram alòske misye petèt peze 70 kilogram? Non, men bèf w ap gade a se sa zye w ba ou a. W ap gade a zye w, paske men nenpòt moun ki gen yon dimansyon oubyen yon zye mistik li rive l ap gade, l ap wè se yon moun, l ap wè se Ti Ben. Ou konprann? Men wi, wi, an dòt tèm. La, m panse ke se yon bagay nou ta dwe felisite. Sa vle di. Non, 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 an dòt tèm. Se menm jan tou, gen de moun ki pa ka mache a midi. Paske a midi, gen de moun ki tou, gen yon dimansyon.